Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Salut tout moun, si se nan maten ou pral gade videyo sa, map di w bonjou, si se nan aprèmidi ou pral gade videyo a, map di w bonswa. Jan nou ka konstate mwen pa gen yon pakèt bagay la jodi a, m pral moutre nou kijan nou ka kwit yon ti spageti trè senp. Nou ka wè pa gen twòp bagay, bagay yo vrèman easy e se engredyan ke nap jwenn tout kote nou pase. So kisa mwen genyen la? Avan ke mwen menm pase avèk videyo a, m vle pran yon poz pou m di mèsi a tout moun ki abone a chanèl la, mèsi a ou menm ki toujou like, ki toujou share, ki toujou kite yon kòmantè pou mwen. So mèsi a ou menm ki pral fè sa kounya. So videyo jodi a m pral montre nou kijan n ka fè yon ti spaghetti trè senp, trè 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 senp, ok. So kisa nap bezwen la, se spaghetti sa m sèvi, mwen gen spaghetti sa nou ka wè li pi thick paske mwen pa renmen ti spaghetti fen. Sa se sausage oubyen hot dog mwen itilize. An aprè, byen malerezman m pa gen zonyon, but m gen piman dous. An aprè, mwen renmen ajoute sòs ragou sa nan spaghetti m. Epi la nou ka wè mwen genyen black pepper, mwen genyen adobo m ke m pa negosye. An aprè, mwen genyen ti poud piman m ke te li pa negosye. Epi yon grenn fwomaj la vache qui rit. So sa se tout sa m pral bezwen pou mwen fè spaghetti an. Sorry si n ka wè videyo an parèt yon ti jan flou nan pati sa. Sa la se konsa ke mwen prepare dlo spaghetti m pou m mete l bouyi. Gen moun ki jis mete l bouyi avèk dlo epi sèl oubyen dlo sèlman. Sa pa yon pwoblèm, but mwen lè m ap met dlo spaghetti m bouyi se konsa mwen fè l. Tankou nan chodyè a la, n ap gade mwen gen yon ti pèsi ladan, yon ti ten. Ou ka pile lay la tou oubyen ou rache lay lan, but m pa t santi m te ka pile l paske videyo sa m kwè m ap rekòde l aprè m sot travay. M pa konn kilè m ap poste l, but jodi an m fèk fin travay, m sot fè 12 èdtan chif, so m on ti jan epwize, mwen pa santi m te ka pile anyen. So sa se lay la mwen jis rache l on ti jan pi piti, kan l bouyi nan bwat espageti an, tout lay lan ap kraze. Mwen ajoute on ti dlo, on ti lwil nan dlo an, an aprè yon grenn piman. M pa gen piman vèt, se yon piman mi mwen genyen, so se sa fè se piman mi an ke mwen mete. So sa se konsa dlo spaghetti m nan ye, ok. Ok mes loulous, na eskize m si nou te wè mwen te pike, mwen te fouye pwent kouto an nan dlo an, ok. So m p ap konsidere nou fè sa paske li ka vin rann kouto an pa file. So mwen itilize sa pou mwen fè spaghetti, but e pa menm li menm sa vrèman, e paske sa pou m ta itilize an pa wè l, mwen jis pran sa pou mwen itilize l. So kounye a dlo ap bouyi, kisa m fè? M pral lage spaghetti an ladan. Nou ka wè m pa kase spaghetti an, mwen lage spaghetti an tout antye paske mwen pa renmen lè spaghetti an. Kamera m te vin di chaj, e sa fè m pa t ka pran l. Dlo an t ap bouyi, so pandan li ap bouyi, mwen vin depoze spaghetti an ladan, ok? Epi na eskize m si nou te wè m te fouye pwent kouto a ladan. Sa se sa ke mwen pral itilize pou mwen bwase spaghetti an pou mwen melanje l. E pa menm li menm sa, but mwen itilize li paske m pa wè lòt fouch mwen te ka itilize pou m fè spaghetti a. Nou ka wè mwen pa kase l, paske m pa renmen wè lè spaghetti an ti bout oubyen mwatye. Mwen renmen lè spaghetti m tout longè, sa vle di tou long jan li an. So m ap pral kite l la, an aprè, m ap desann li avèk dlo a. E sa fè m ap toujou konseye nou kite dlo an bouyi an aprè anvan nou mete spaghetti a, paske l ap pi easy pou spaghetti an ni desann nan dlo cho an konsa, ok? Si nou vle kase l tou, ok, paske chak moun gen manyè pa yo ke yo renmen l, but mwen se konsa ke mwen renmen l. So m ap pral kite l bouyi pou petèt pou yon 10 a 15. M pa menm kwè tout 10 minit. M ka mete a la rigueur 6 minit a 10 minit, m ap kite l, an aprè mwen pral retire l nan dlo cho an, m ap koule l. Ok? So, kounye a, spaghetti a bouyi, pou l pa kole, mwen jis ap pase sa ladan konsa pou mwen demelanje l. Ok? Spaghetti mwen itilize an, m kwè m te fè yon foto, m ap mete l nan videyo a pou nou ka wè. Mwen, ou ka, mwen, oh my God. Pi souvan mwen itilize goya, ok? But si ou pa jwenn goya, w ap itilize sa k nan menm nan. Kòm tout moun pa menm, mwen menm mwen renmen spaghetti ki yon ti jan gwo grenn nan. Tankou spaghetti grenn li pa twò gwo an. Ki pa twò fen. M pa renmen spaghetti ti branch fen an. M pa renmen l ditou. So, si w ap itilize sa mwen itilize an, bwat li ap make thick. Oubyen ou ka itilize spaghetti goya paske grenn spaghetti goya yo tou yo ok. Oubyen si se sa m ap itilize an, ou mèt pran bwat ki make thick lan paske se li mwen itilize. Bon, m pase kreyon m montre nou jan spaghetti an ye. Sa se gwosè grenn spaghetti an. Sorry si nou wè videyo a parèt flou, vapè lan fè sa. Sa se gwosè grenn branch spaghetti an, ok? So se li, se spaghetti sa mwen itilize pou m fè manje. So talè la m ap retire piman an pou l pa pete nan spaghetti an pandan l ap bouyi an. So spaghetti an, depi la spaghetti ou pa ka pa gen yon bon gou paske li gen jiwòf ladan l, gen ten, gen pèsi, gen lay ki bouyi ladan l, ki deja bay spaghetti a yon bon taste, ki deja ba li yon bon gou, yon bon, tankou kòmsi yon bon sant, ok? So yeah. Ann wè. Ok mes amours, so jan ke nou konnen deja ke Teli pa genyen zonyon jodi an, ok? So se sa m genyen. M pa ka, akoz ke m pa gen zonyon pou m kite sa fè enpak sou mwen pou m pa fè manje an. So, m ap oblije fè l san zonyon. Epi m gon sòs ragou tou ke mwen genyen ki deja ki prepare avèk, m te ka di vyann mouli, zonyon, tout epis sa yo. So, l ap still ranplase flavor zonyon an nan spaghetti m nan. So la, mwen genyen 5 grenn hotdog sa yo. Ou ka itilize kantite ki fè w plezi, but mwen menm m ap fè yon bwat spaghetti avèk yon bwat edemi. So, e sa fè mwen ap itilize 5 grenn hotdog sa, epi yon ti piman dous, pa twòp, paske pou moun m ap fè l la, l pa tèlman fanatik piman dous. So, m p ap mete twòp ladan, m ap jis mete sa. Kisa m pral fè avè yo la? Mwen pral rense yo, lè m fin rense yo pou m rache yo. Whatever sa n ap fè. Li te mèt te kachte, li te mèt te frozen, tankou manje ki deja, tankou fèy ki deja fè glas, pwodui ki deja fè glas. Avan menm ke ou itilize yo, make sure nou rense yo. Retounen rense yo ankò, paske jan pwovèb la di, mèt kò veye kò. Yon bagay ka clean, but pou konnen l clean, se lè ou menm ou konnen ou fè l avèk pwòp men w. An aprè la, mwen deja rense sa. Nou ka wè m te fè yon videyo, mwen te itilize l deja. So, m deja rense l pou mwen koule spaghetti an. Sa la se spaghetti an, li sanse kuit. M pral fèmen fou an, bon, m tou fèmen l. Mwen fèmen fou an, kounye a mwen pral koule spaghetti an, ok? So, m pral koule spaghetti an, m ap kite spaghetti an chita la. An aprè, mwen pral rache sa yo. M pral rache tout engredyan m yo pou lè chodyè an cho pou m ka prepare sa yo pou mwen ka fè mix lan. Ok, la, sa se spaghetti m nan. Nou ka wè kòman spaghetti an rete tou an kè, li pa ti bout, pa ti bout. Epi yon lòt bagay, netwaye spaghetti an, tankou retire branch ten nou wè ki te bouyi ladan yo, pèsi yo, retire tout. Retire tout. Jiwòf yo ka rete, ti dan lay yo ka rete, but retire ten ak pèsi yo. Si w vle kite l tou, sa pa yon pwoblèm, but Kelly toujou retire pa l yo. An aprè la, mwen, chodyè m gentan cho, mwen mete yon ti lwil ladan. Pa twòp lwil, paske jan m toujou di nou, pa manje twòp lwil, ok? Epi la, sa se tout bagay ke mwen pral sèvi. Mwen gen poud piman an, mwen gen adobo, mwen gen ragou an. Jan ke nou ka wè ke ragou an, li fèt avèk vyann ladan, li gen vyann mouli ladan. An aprè sa, se hotdog mwen an avèk piman dous lan, piman ki te bouyi nan manje a, m mete l ladan. Sa la, se pat tomat epi yon ti poud sazon de goya. So sa, se tout sa mwen pral itilize a. M bliye montre nou, mwen gen fwomaj, mwen gen yon ti black pepper, adobo, poud piman, grenn fwomaj mwen, yon ti black pepper, hotdog lan, epi piman dous lan, an aprè, pat tomat. Na va eskize m si n ta wè videyo an parèt yon ti jan blurry, tankou yon ti jan flou. M pa konn kisa kamera m nan t ap ban mwen la jodi an. Ok. Se ta ap rikòde, but lè m gade m wè vwa a pa soti twò byen paske chodyè a t ap fè yon pakèt bri pandan l ap fri a. So kounye a, sa mwen te di nan lòt pati videyo a, mwen ap kite, mwen pral ajoute pat tomat lan pou pat tomat la fin fri avè l. Menm si nou wè ti pati sa ki brile nan chodyè a, Li pa yon pwoblèm si cho l te jis twò cho. So kounya hotdog mwen an ta sanse fin pran koulè, mwen pral ajoute pat tomat la ladan, ok. Si w vle hotdog ou fri pi nwa, ou ka kite l fri pi nwa. But m pa vle pa m nan fri pi nwa. So kounya mwen pral oblije ajoute pat tomat la ladan. So dezyèm step la, avan m fè tout lòt bagay, se fri pat tomat la pou pat tomat la pa gen gou kri nan manje a, pou pat tomat la pa parèt twò vif lè w fin fè manje a. Fòk nou kite pat tomat la fri, kite pat tomat la fri, delye l avèk ti dlo pou gou pat tomat la pa parèt vif nan manje w, ok. So next step lan se fri pat tomat, lè m fin fri pat tomat, m ap ajoute tout rès engredyan ke nou te wè la yo. M pral ajoute tout sa yo. But avan m ajoute okenn lòt bagay sou planche a, se pat tomat la ke mwen pral fri. Ok. Ajoute pat tomat la, li kòmanse fri. Nou ka wè, si nou konn wè jan pat tomat ye, so nou ka wè pat tomat la kòmanse fri. Lè pat tomat ou a fri, li pa tè, m pa di li pou l fri pou l vin brile, pou l vin nwa, but fòk li fri pou l on ti jan parèt on ti wouj ki pi fonse ki ta vle atire sou on wouj. Kòman m te ka di sa? M pa fin di wouj grena, mezanmi m genlè m pa konn koulè. Tankou pou pat tomat la on ti jan parèt nwa, but e pa pou l brile. So, ak lè m fin fri pat tomat lan, kisa mwen pral ajoute ladan? Mwen pral ajoute sòs ragou sa ke n ap gade. Oh my God, bagay la plede flou. Sòs ragou sa ke mwen pral lage ladan. Lè m fin lage sòs ragou a, m ap ajoute poud piman an, m ap ajoute adobo, m ap ajoute black pepper, m ap ajoute grenn fwomaj mwen an, epi poud sazon de Goya pou li fonn ladan. Epi sa yo se bagay m ap ajoute sanse à la dernière minute. Ok mes amours, sa la, sa se sòs melanj la. Ban mwen ti piman papa. Talè pou m ta rele anmwey pou mwen. Ok, sa la, sa se sòs melanj la. So sa m ap fè, m pral kite fwomaj, sa se fwomaj sa m renmen mete nan spaghetti, makawoni. Kounye a m pral kite fwomaj la vach ki ri m nan fonn. Nou ka wè kijan sòs la byen epè. Gen moun ki pa fè sòs ditou. Mwen, m renmen met yon ti dlo aprè m fin fè tout bagay. Dayè, yon bagay ki gen pat tomat fri ladan, l ap bezwen yon ti dlo ki pou delye l. So, m ap vwasi, m met volim nan sou, ban m desann volim, ban m fè plis la pou m ka rekòde. Kounye a, mwen desann volim fou an, mwen desann li trè ba, dekwa pou sòs la ka byen melanje, pou e pa fin sòs la ap melanje, sòs la deja melanje, but pou fwomaj mwen an ka jwenn yon ti tan pou li fonn ladan. M pap bezwen, m pap kite l fin fonn nèt paske lè m fin met spaghetti a, m ap kite spaghetti a fè yon ti fri, l ap fin fonn ladan. Timoun, ti sòs sa tèlman gou. So sèlman sa w ka kite spaghetti w lan tou blanch, ou jis pran ti sòs la epi ou ajoute l ladan. Ok, sa se sòs spaghetti m nan. So mwen pral lage, mwen pral mete spaghetti an ladan kounya. Mezanmi timoun, wa gou pa w. Bagay la tèlman gou, anfen. Sa byen fè m lapèn ke mwen pap ka ban nou ladan. Na eskize m mes loulous. Ok, so m pral pase yon ti dlo. Pa tèlman frèt, pa tèlman cho nan spaghetti an pou m lage l. Mes amours, mwen fini melanje spaghetti an, ok. Nou ka poko tande l ap fri paske volim nan on ti jan lo ladan. M pa, ki moun ki renmen manje spaghetti san graten? E pa mwen menm, mwen ban m graten m, ban m graten m. So sa se spaghetti an, lè mwen fin melanje l, nou ka wè l pa gen zonyon sèt. Mwen pa gen piman dous wouj ladan, se vre, but ak ti sa m genyen an, m fè yon bon spaghetti trè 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 gou pou mwen manje. An mòd moun yo, sa se youn nan bi ki fè mwen kreye chanèl mwen an tou. Mwen vle nou aprann fè seri de bagay ak sa n genyen. Fè ak fè nou nan fason pou nou parèt inik. Tankou ou ka al sou yon lòt chanèl ou wè moun ap fè spaghetti, li mete this, li mete that. But sa pa vle di pou otan si w pa mete this and that ladan, spaghetti an p ap bon, manje w p ap bon, manje w ap toujou bon. So, rete inik, fè yon bagay ki ale avè nou. Nou panse dèske m pral met spaghetti m nan sou YouTube, sou Facebook, m pral fè eksè de sa m pa genyen? Non cheri. Non mes loulous, m pa genyen l, m ap fè l san li menm. So, la kounye a m ap kite spaghetti m nan pou l fè yon ti fri, pou tout sòs la byen rantre ladan. An aprè pou ti graten m nan fèt, kan graten m nan fèt, spaghetti m nan bon pou l manje. Spaghetti m nan bon pou l sèvi. Aktyèlman, jan m di nou an, spageti an fèt avèk hot dog, annaprè piman dous, ti sòs ragou an, annaprè lòt ti engredyan nou te wè ke m te gen an, m ajoute tout ladan. So, si ou rive nan pati sa nan videyo a, please ekri hashtag koupe dwèt oubyen Jazz koupe dwèt la. Fè m yon, sa ap vrèman fè m plezi si nou fè sa, ok. Si videyo a te rive sou ou, m ap mande w pou please like li, share li, envite yon zanmi, yon fanmi vin wè kijan Kelly fè yon ti spaghetti avèk de twa engredyan ke l te genyen, ok. So, mèsi a ou menm ki toujou like, jan m te di nan kòmansman videyo a, ou menm ki abòne ak chanèl la, m ap mande w pou toujou rete, toujou abòne a chanèl la, toujou kite yon ti kòmantè pou mwen. Toujou bay videyo a yon like, pa dislike li, but please like li, ok? Ok mes loulous, men spaghetti an, kounye a mwen pral manje spaghetti an. Mwen akonpanye spaghetti an avèk yon bon ji grenadya, ok? So sa la se spaghetti an. E pa poutèt m pa gen zonyon pou m pa manje, non. Pa gen anyen ki di si w pa gen zonyon w pa ka fè manje. Fòk ou aprann fonksyone avèk sa w genyen. Se hot dog avèk piman dous lan m te genyen, of course m ap fonksyone avè l paske se li m genyen. Gon bagay ki di aprann rete inik. So wi, si videyo an te rive sou ou cheri, please like li, share li, envite yon zanmi, yon fanmi vin wè kijan ke Kelly te prepare yon ti spaghetti avèk hot dog epi piman dous, se sa m te genyen. Epi lòt engredyan, ok. Mèsi a ou menm ki deja abòne a chanèl la e m swete videyo sa se videyo k pral fè ou menm ki poko abòne, abòne avèk chanèl la. So, drop nan kòmantè a kisa nou ta vle, ekri nan kòmantè a di m kisa nou ta renmen wè pwochèn fwa m ap vini avèk yon new video, ok. So, bye, à la prochaine.